Nou menm jèn fi ayisyen, pa tout, laplipa de nou, nou vin pèdi. Se pa tout bagay ou genyen pou al kriye sou entènèt. Defwa, lè ou nan yon sitiyasyon, ou bezwen dezaktive entènèt la pou al mete jenou. Nou wè defwa, lè m te sou divòs, mwen dezaktive entènèt. Lè m bezwen fokalize sou yon bagay, mwen dezaktive entènèt paske li gen twòp distraksyon. Gen de bagay w ap sibi, pèsonn moun p ap ka konprann li, se Bondye sèlman ki ka konprann li. Fòk ou aprann pou w met jenou atè pou w priye. Kriye! Kriye bay lèt imen, sitou moun ki pa menm konnen w sou sosyal medya, sa yo pral fè pou ou. Sa yo pral fè pou ou. Moun se fè lapati mache. Anpil nan nou, nou pa reyalize ke nou kreye pwòp pwoblèm nou. Ou wè peche, peche se bagay ki kenbe w nan povrete, nan lamizè, nan difikilte. Depi w wè, sitou peche seksyèl. Bondye di w konsa, ou dwe kouri kont peche seksyèl. Paske lè w wè tout peche yo, li di w priye pou yo. Men peche seksyèl se youn nan peche li di w kouri, gen yon rezon pou lakèl. Paske Bondye di konsa, kò se tanp li. Li vle itilize kò pou l fè travay li dan lemond. Bondye ba nou dominyon sou latè. Bondye sèlman pa ka fè travay li nan lemond la, paske l pa t di, Oh, mwen ba ou, mwen ba ou, mwen ba nou dominyon. Li di, mwen ba ou. Bondye pa t enkli tèt li ladan l. Sa vle di, chak travay Bondye bezwen nan fè nan lemond la, l bezwen yon èt imen pou l met espri l ladan l, pou l fè travay la. Se pou sa, Bondye rayi peche, Bondye rayi peche seksyèl. Lè m vin konprann bagay sa yo, m oblije pa gen nèg, m oblije fokalize sou Bondye, m oblije repanti, m oblije mande Bondye padon. Bagay w ap di se mennaj, ou ka kouche avè l. Gen de bagay pastè Malory ap pale, nou panse pastè Malory fou. Se vrè pastè Malory, il est très dur. Men se kelken ki te di laverite klèman. Il va directement. Il est très, comment je peux dire ça? Li di w bagay la jan l ye a. Des fois, il va plus profond. Mais c'est la vérité. C'est une vérité, c'est écrit dans la parole de Dieu. E lè w ap swiv de bagay, ou wè lè w pa swiv yo, lè w ap swiv yo, lè w wè ou pa swiv sa Bondye di w la, ou peye pou li. Pa gen pwoblèm ou fè peche non. Gen pwoblèm nan sa pa kont. Lè m di pa gen pwoblèm, se reyalize w fè peche al met jenou w, repanti pou w pa fè l ankò e kòmanse mache byen avèk Bondye. Bondye ap netwaye w, l ap beni w. Sa vle, sa pa vle di w p ap gen atak non. Paske di moman ou deside pa mache avèk ènemi an, on kalòt ou ba li nan figi l, li pral kòmanse atake w. Men atak sa yo pa pou ou, se atak Lesenyè y ap ye. Sa m vle di pa la, gen de sitiyasyon w genyen, tout moun gen sitiyasyon. Nan mond n ap viv la, depi w se èt imen ke w pa panse se povrete ki fè w gen pwoblèm. Menm moun rich yo gen pwoblèm pa yo. Ok? Dikou, moun rezo sosyo p ap ede w. Moun ki ka ede w la, se kreyatè w. Defwa menm paran w pa ka ede w. Se pa vle yo pa vle ede w non, yo pa konn kijan pou yo ede w. So, sa w dwe fè, ou dwe al kriye bay Bondye. Al sou jenou, al mande Bondye padon. Oswa e mande Bondye, ki rezon mwen nan sitiyasyon sa a? Si m fè yon bagay m ap peye, m mande w padon. Fè m wè Jezi poukwa. Bondye se moun pou plis aprann konnen ke w ap eseye aprann konnen rezo sosyo. Lè w konn Bondye, ou vin amoureux de Bondye. Kwè m si w vle. Lè w wè w konn Bondye. Mwen menm m pa t yon moun ki te konn ap pale sou rezo sosyo de Bondye. Sa m te konn plis ap pale se de politik. M se yon moun entèlektyèl, m renmen pale kont enjistis, kont bagay, m pa renmen de bagay moun san vigè. Men, lè m rankontre Bondye, m ap di w yon bagay, mwen chanje konplètman. M se yon nouvo moun. Paske gen de bagay Bondye fè nan lavi m, lèt imen pa ka fè l. Gen de bagay eksepsyonèl Bondye fè pou mwen, se nan rèv mwen ye. Akoz de sa, mwen oblije bay tout glwa pou Bondye. Akoz de sa, mwen oblije fè moun konnen, si Bondye fè sa pou mwen, li ka fè l pou ou tou. Lè m wè yon moun ap kriye bay lòt moun, kè m fè m mal pou li. Paske, mwen konnen kriye sa, Bondye te ka pran kriye sa pou l chanje l an benediksyon. Bondye te ka pran kriye sa pou l beni w avè l. Bondye konnen se pechè nou ye. Men Bondye renmen moun ki onèt. Li renmen moun ki onèt. Ou fè yon bagay, ou rekonèt ou fè l, w ale sou jenou, w al mande l padon. Pa kriye bay lèt imen. Lèt imen, si se pa Bondye ki voye èt imen an pou ede w, lèt imen pa ka fè anyen pou ou. Epi osi pase tan dans la parole de Dieu. Kreye yon relasyon avèk Bondye. Kreye yon relasyon avèk Bondye. Anpil nan nou, nou pa reyalize sa n ap koute a gen anpil avwa. Li gen anpil avwa a moun, a pwoblèm ki nan vi nou an. Lè m reyalize, menm à écouter la musique du monde, sa te garde dans, sa gade w nan nwate. Fòk ou kòmanse, le changement, c'est à l'intérieur, c'est dans le cerveau. Fòk ou kòmanse chanje sa w ap koute, chanje a ki moun w ap mache, a ki moun k ap ba w konsèy, kòmanse li pawòl Bondye, kòmanse priye, mande Bondye, ou wè tout sa w konn ap pale a zanmi w, pale l a Bondye. Pase tan avè l, di, fè l vin tounen zanmi w. W ap wè jan lavi w ap chanje. W ap vin tonbe amourez de Bondye. L ap fè de bagay eksepsyonèl nan vi w, ou p ap menm konprann ke sa te egziste. W ap vin sipri. Mwen menm, depi lè m twouve Bondye, m p ap manti w. M pa vle di m pa kè pou moun non. But, ou wè moun mwen kenbe nan vi m, se zanmi danfans mwen, se sè m, se frè m. Se moun mwen konnen, lè m te nan pwoblèm, yon zanmi ki te toujou la pou mwen, yon zanmi ki gen menm valè avè m. Kounye a m pa renmen pale a moun. Gen anpil moun, se tan m yo t ap, tan m y ap gaspiye, oswa kenbe m nan pale tenten, fè jouda sou moun, pale, oswa koute yo k ap fè jouda. M pa gen tan pou bagay sa yo ankò. Paske, menm si m pa repouse yo, yo pa vle nan vi m ankò, lè yo nan telefòn avè m, se pawòl Bondye m pral pataje avèk yo. Si yo pa yon moun ki gen kè de Bondye, yo p ap sipòte m. Y ap oblije kouri. Y ap di tifi sa vin fou. Kounye a, lè m ret lakay mwen, si se pa sou, se nan pawòl Bondye m rete, se priye m ap priye, se jene m ap jene, menm si m p ap priye pou mwen, m ap priye pou Ayiti, m ap priye pou Ayisyen, m ap priye pou Bondye brize alyans nan peyi nou, pou brize povrete nan peyi nou, m ap priye pou kominote nwa. Antanke yon fanm nwa ou yon nèg nwa, pou w di ou gen tan pou w vin ap kriye sou rezo pou sa k ap pase nan kominote nou. Prèske tout peyi nwa, se la menm choz, koripsyon. Yè m t ap gade yon dokimantè sur les artistes nigériens. Kòman gen abi, moun yo ap itilize koripsyon et aussi de la magie, ce qu'ils appellent le juju au Nigeria, pou detwi les artistes. Se pou sa m pa koute mizik le monde ankò. Sa k ap pase la a, se yon atak espirityèl nou genyen, lemond la genyen entènasyonalman, sitou la race noire. Et je me pose la question, si on est persécuté partout, c'est que Dieu a mis quelque chose d'exceptionnel en nous. Parce que Jésus qui était l'homme qui est venu pour donner sa vie pour l'humanité, lè timoun sa te fèt, y ap chèche l patou pou yo touye l paske yo te gentan konnen pouvwa Jezi. Se di lè yon moun ap pèsekite w, gen yon rezon pou lakèl. Et aussi, des fois, tu as des persécutions, c'est des persécutions de péché que tu as créé. Du coup, pa kriye sou entènèt, kriye bay Bondye. Ale sou jenou, priye, kreye yon relasyon a Bondye. Mande Bondye padon. Mande l pou l pirifye w, pou l sanntifye w. Mande l mennen lanmou nan kò w, lespri espirityèl ou. Pa gen anyen pou ki ka ede w nan mond sa. Mond sa fini. Rien du tout, rien. Rete nan chemen Bondye. Rete nan chemen Bondye.